Cheri, lè w pran lari a menm, m pa aksepte pou al avèk pyès nèg non, aksepte nèg yo m te prezante w la sèlman. Ok amou, sa w di m fè li m a fè. Konprann sa m di w la? Waw, ti gason sa vle fè m fou. Monchè, ban m di w bagay. M pa konnen, lè w reve chen mòde w, moun sa sa bay men. Non, ou pa konnen? Misye kole nan mouda fanm nèg la la, pa konn sal bezwen. Lap mouri nan bagay sa. Misye bal konn sou mete la. Foto sa fòm lage nan baz ou papa. Oh oh. Banm rele Fransley papa. M lage pawòl sa nan men Fransley. Yo, sa kap fèt la? Monchè, menm nan baz la la, kouri vit! M gon mesaj pou ou. Yeah, yeah, vit, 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 map tann ou kounya menm. Enben ok frè m. Banm eseye rele Keisha pou m wè. Paske l te rele m pou l ban m yon zen apèl la koupe. M wè m tou pa tande l ankò, banm eseye rele manzè pou m wè. A m pap fè anyen la nou ta byen rankontre. Alo! Sa k gen la madanm? Ey, menm la m pap fè anyen la non. Ou te rele m pou ban m yon news la pitit. Menm la m pap fè anyen. Sa w panse si nou rankontre kounya? Oh, enben oke. Ya, ya. Ah, enben oke. Ban m annik tou soti vin jwenn ansanm avè w madanm. Oke, pa gen danje. Aben oke Keisha, m ap vini kounya. Big man, big man, depi w rele m la patnè se bagay serye menm. Trankil wi, respè wi patnè. Poze, poze, chita la patnè, chita la patnè. Sa gen la menm? Monchè m poze menn, monchè menn. Èske w konn ti fanm Reji a menm? Ya, m konnen l. Ah monchè menn, talè a la patnè menn, m sot kwaze, m sot kwaze l avèk Alen sou plas la la patnè menn. Bèl romans nèt patnè menn, ou konnen mwen menm, m te kache dèyè bwa patnè menn, m pral montre w foto papa. Ou fè foto l? Ah monchè. Ou kwè e fanm, ou kwè e fanm Reji a vre? E li. Wè yo. Gade! Ou raple w m te di w bagay sa, m te di w Alen se jilèt li l ap fann mize kanmenm. Ah, eben. Kèt, men fò w ta voye foto sa ban m m lage nan baz wi baz. M pral voye l ba w kounya la pou tou pibliye l nan baz. Ya men. M te di misye sa, m di misye Alen se jilèt l ap fann kanmenm, misye di non, misye p ap fè bagay konsa. Eh, eh, misye, bon misye yon nèg ki fèk vin isi l ye, men misye konn nan bagay fanm. Ah monchè. M te di misye sa, men sa fè mal pou mwen, se lè m di misye sa, la pou tankou yon gwo egare. Ah wi men misye yon nèg ki fèk, ki pa vin isi twò lontan bagay, misye konprann, misye poko konn bagay yo. Misye ale, Alen. Reji pèdi fanm nan, papa. Deja, deja, deja. Ay, depi Alen gentan pran fanm nan la, misye pèdi. Monchè, m ale menm. Oh, voye foto a pou mwen kounya menm. Paske m pral lage l nan baz. Yeah, m pral voye l pou ou kounya. Ok, monè pa, ok, ok, ok. Respè. Oh, oh, hey, hey, sa k gen la? Sa k gen la, madanm? Ouh, mwa. Ban m zen. Ou konnen dèyè zen m vini, ban m zen. Men kisa menm, sa k gen la menm, pitit? Ki nèg sa menm k ap kraze beton an la? Hey, bon, ou konnen, e zanmi m ou ye, pa gen jalouzi nan sa. Pa gen bagay konsa pyès. Nou pa gen tan pou jalouzi. Sòt de ale, m tande tout medam yo nan zòn nan pitit yo di ap bay bon sèvis. Alen. Ou konn Alen sa? Non. Ot yo di m k ap bay sèvis. E pa ti sèvis non. Li pa konn nan baz mesye yo anba a non. Bon, lè l konn ap pase, m konn wè baz mesye yo reyini. Ki Alen sa pitit? Ya, mesye yo konnen l, mesye yo konnen l. Anben degaje w pran sèvis mwen menm pou m jwenn sèvis pa m. Jezi o! Bon, m al gade sa k gen nan kizin nan la pou m fè pou mesye a. M fè tout tan m nan lari anvan m prale. Jan m renmen manje. Jezi! Anben, se sa m t ap di w. M byen kontan, madanm. Ou la pou menm kalite zen sa, apèl la koupe w pa rele m ankò, piti. Titi nan lakay la, chita manje chicken, li pa vo anyen non. Nou pa gen tan pou moun sa yo, pitit. Pa konn depi kilè m fin travay, ou fin fè yon bon 60 awa, ou fatige, fò w ka jwenn yon moun ki pou souke w. Aprè 2 tan, de 4 an maryaj sa, pa konn janm vini non. Bon, ou wè si m rankontre ak Alen sa, m pa byen kache w, m ap fin bay Alen sèvis, aprè m ap di l ban m cash app la. Aprè m ap pran kòb la nan men sanzave a ankò m voye. Men ni. Kite pou mwen, mwen menm, ou mèt pran cash app la nan men Alen, mwen menm m ap pran zèl la. Sa depan. Men fò w chache rekonèt li avan. Pa chache rekonèt li. Tèt chaje, madanm. Se mwen menm ki sou. M ap rive anba a la, m pral gade si m wè Chacha pitit. N a pale pitit. Ebyen, pa gen pwoblèm. Lè w jwenn kontwòl Alen an, degaje w mete m sou liy wi. Ok. Anben ok, sè m pa gen danje non madanm. Mwen, kòmsi m tande vwa madanm nan nan kizin nan. Fò m al wè sa l ap mennen nan kizin nan la mwen. Eh chérie. Amour. Bon vin la w pa rele m, sa k pase? Bon ou konnen. M te pran lari a la ou pa t konnen non, m t al achte yon bagay pou m te prepare yon ti manje pou ou konnen m sansib pou vant ou. E bri a m tande la monchè, m di bon m sòti m wè w. Ya. Kòman jounen an te ye? Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Wi. Ou anfòm? Ahan. Sa w t ap fè anndan? M te jis chita m ap tann ou, m pa tande w. Ok, ok. M prèske fini, m ap prepare pou talè. Kisa w ap fè la? Kisa w pral fè la? Yon espageti. Se vre? Ya. Ebyen ok cheri, pandan w vini la, m pral kouri chanje rad sou mwen an, m ap kite sa yo la, m ap vini talè. Pa gen pwoblèm doudou. Ok. M ap tann ou. Ok baba. Ya. Tèlman grangou la, ban m fè yon ti chita la toujou. M ap vini talè. De. Ou pa mize, m. Non, non. Sa gen, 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 sa gen. Ah wè nou menm mesye. Ah monchè, m pa konprann anyen mesye. Depi lòt jou m ap vin la mwen pou kò m chita la m pa ka wè pyès nèg menn. Sa k gen menm mesye, nou kraze baz la? Bagay nan baz la? Ah monchè mesye, nou konnen baz la gen bagay pou l di. Ki telefòn k ap sone la konsa? Oh, sa k ap pase la menn? Oh oh. Mesye. Kaka yo wè mesye. M te pale misye men, m te pale. Mesye, bay sa. Kaka mesye, nou pa wè mesye, gade. Men, gade, gade mesye. Èske sa m wè a se sa vre mesye? Se bon koze mesye. Kaka mesye, men, men. Ah, mesye, yon nèg pa dwe fè fanm konfyans mesye. Mwen menm, te gentan pale misye. Tèt mwen fè m mal. Te gentan di ale fann misye kanmenm, mwen menm. Mesye m te la lontan ansanm avè nou, mwen m pa prete non. Mwen pa la non mesye. M kraze w kite sa. Mwen pa la mesye, m vire. Jan bay yo ye la mesye, mwen bay fè wout mwen. Wè m pa rete cheri. Oh cheri. Yeah. M pa rete, m fè vit. Cheri. Chouchou. Lè w pran lari a menm, m pa aksepte pou pale avèk pyès nèg non, aksepte nèg yo m te prezante w la sèlman. Ok amour, sa w di m fè epi m ap fè. Ou konprann sa m di w la, ou konnen. Ou konnen m renmen w anpil. Bon, mwen bare w pa swiv, ou pa gen rad ou mete. Ya m konnen w renmen m, fò w abiye a mawon. Ya. Yeah. M te pale misye men, misye pat kwè men. Bondye fè papa men, jis m te gentan voye foto a nan baz men, se misye kap wè pou kont li men. M pa gen anyen map di misye ankò, lè misye wè, jis la wè se verite paske m te pale l, li di Alen pa jwe men. Alen fann madanm misye men, m sorry pou misye papa. Bon, so sa m te vle di w, nou gen anpil tan depi nou ansanm. Bon, nou nan kay la, m fè tout bagay yo nèt. Ou pa janm di m èske m jere w byen nan kay la, èske m fè tout bagay yo byen. Ou konprann? Ou gen yon bèl madanm konsa, ou pa janm di m anyen non. Of course baby, ou jere m byen, ou jere m byen, ou jere kay la byen. Atò sou kabann nan, ou jere m. Ba kisa m te ka di ankò? Ou panse m jere w byen nan kay la wi? Baby, ou pa gen okenn kritik m te ka ba w. Ou konn sa k fè m poze w kesyon sa cheri? Paske m pè pèdi w. Non, ou pa pèdi m. Pa gen pèdi m menm babe. M pa wè okenn moun. Aprè ou menm babe, m pa wè lòt ankò. M pa wè nan ou non, fanm tankou konsa. Mesye o. M di w nèg la pa m prezante nèg la madanm mwen pou nèg la kanpe pou l di m konsa. M pa sipoze prezante misye madanm mwen. Mesye gen nèg ki pale pou nèg la kanpe pou di m konsa. Nèg sa w prezante madanm ou, l ap fann madanm ou. Rete m sezi lè misye di m sa. Men gen nèg ki pale vre. Konsa nèg, konsa nèg yo gen lang. Tèt chaje mesye. Se pa bay pou kwè pou janm kwè nan moun non papa. Kòman sa cheri? Kòman w ye la cheri? Mwen byen, ou menm? M pa twò mal e ou menm? M trè byen. Mezanmi, premye jou m wè w nan zòn nan la wi cheri. Manti. Ya, ou si tèlman bèl timoun. Waw, ou byen kanpe, tout kò w bon wi cheri. Mèsi. Waw, sa ye? Mezanmi. So, m kontan wè w. Èske w nan zòn nan w rete pa vre? M pa rete twò lwen non. Ou pa rete twò lwen? Non. Ok, ok, ok. E ou menm, kòman w rele? M rele John. John? Wi cheri. Oh oh, e pa moun sa m bezwen an. Kòman se pa moun sa cheri? Kòman se pa moun sa? Non mesye. Ou pa vle pale avè m cheri? On sèl bagay, valè jilèt ki gen deyò a cheri, piga w pa blese. Si w blese ou pap menm ka koud non cheri. Ou di moun nan se pa li menm ou ap chèche l pa ka konprann. Men ayisyen sa yo, kot sa l pa ka konprann nan? E pa li menm m ap chèche. Gade eta nèg la. Eh mon amour, bay tout bagay nòmal kounye a, wè m vini m mache avè w, ou alèz, ou pa ka di ke m pa fè tout bagay avè w, mete w alèz, pou lòt nèg pa gen lanvi sou ou bagay, pou pa di m mete w chita nan kay m sere w m fèmen w, M wè sa wi cheri. Ou alèz kounye a. M kontan sa. Eh mèsi. Se sa k fè m toujou renmen w konsa. M pi bon konsa tou wi. Lè m fè tout sa pou mache. Se jan flè mango sa a m pa fè l. Oh. Ou wè m kòmanse kase tou. Bon ti mache a. Ti mache a. Lè m pa la w ka soti alèz, sèl sa Jeff mete m alèz fè m konnen w ap soti. Pa gen pwoblèm pou soti. Se sa m ye la. Bonswa. Oh, bonswa bèl ti demwazèl. Kòman ou ye? Anfòm cheri. Tout bagay anfòm? Yeah. On ti enfòmasyon m te bezwen mande w wi, m pa konn si w ka ede m. Byen si, yon bèl moun tankou w. Mèsi. Yon ti patnè k rele Alen m ap chache, men e nan zòn bò isi a la yo di m li abite. M pa gen Se vre? Ebyen, se mwen ki Alen an cheri. Oh mèd. E pa Alen w di w ap chache? Se mwen. Alen m ap chache a se yon ti patnè yo di li fè spò, li gen, li gen, yo di m li gen gwo bibit, li leve fè ya. A vle di se li w ap chache? Ya, ya, e li m bezwen. Antouka mwen menm se Alen m rele. A vle di w ap mande pou Alen, si w konnen gen yon lòt Alen. Non men ou pa sanble ou fè spò li menm epi li pi nwa, yo di m yon ti patnè nwa ki gen gwo bibit. Cheri, mwen menm se Alen m rele. Si w ap chache Alen, se mwen menm. Alò m pa konnen si nan zòn nan gen yon lòt ki rele Alen, se mwen ki rele Alen nan zòn nan. Dakò? Alò si w konnen gen yon lòt Alen, chache pou wè. Pi devan, petèt ou ka mande kèk moun. Mwen menm se Alen m rele tou. Alen w rele tou. Yeah. Alen m ap chache a, e pa ou menm pa w la koule. E vre cheri. Mèsi pou enfòmasyon an. Nou dakò, wi bebe. Se ou. Kòman w ye cheri? Mwen byen Alen. Waw. Chak jou vin pi bèl. M pa lòt nèg yo non men. Gen yon nèg nou pa wè nan baz la la. A ou te rele nèg al nan reyinyon men. Nèg al nan reyinyon? Mesye! Chak jou nèg sa nan reyinyon. Nan ki reyinyon ki sa nèg sa ye konsa? Cheri, fò nou pran twòp tan pou nou wè. M panse ou t ap fè yon efò pou nou te wè pi rapid ke sa cheri. M te di w sa. Alen, non. Non Alen, m pa vle plis pwoblèm. M deja plen pwoblèm mwen deja avèk mesye Alen. Depi w wè m kite relasyon sa, m pa bezwen moun ankò Alen. M ap santi m viv pi byen pou kò m. Cheri, Stop! M konnen ke w blese. E dezòmè, ou pa deside kwè nan lanmou ankò akoz de sikatris ki nan lavi w. Men, menm si m pa ka pwomèt ou lalin nan menm jan avèk anpil lòt abitye di l, men si w ban m chans, m te ka toujou yon etwal pou m klere chimen w. Bon, jan yo di m ou vakabon. Chérie, j'ai beaucoup voyagé, j'ai fait pas mal d'expérience. Mwen kouche anpil fi, tout ras, tout klas. Men ou se premye fi ki fè m vibre. Lè m gade sou achitekti kò w, montre m kòman lanati enprevizib. Kite m pran menm wout non, pou mennen m kote lanmou fè kwen. Mwen gen mari, mwen pè. Cheri, s on bagay ki dwòl wi. Mwen te gentan wè w nan rèv mwen depi menm avan nou te rankontre. Waw, ti gason sa li fè m fou. Ou s on èv da, mwen ne pou m pran swen w cheri. Reji wi. Yo Reji! Anfòm wi Batis sa kap fèt? Poze papa m pa tande w menm non. Nèg la n poze men, kote w ye la? Ah nan lari menm. Oh, men w pa chita lakay ou menm ou menm? M pa chita non menm. Oh, bon gon madanm menn, kiyès ou kite nan kay la avè fanm nan? Ah ou konnen tè klè fòk kite l pou kont li pou l pran ti plezi l tou. Oh, ok, ok. Pa sitèlman veye moun nan pou moun nan pa di w grennen pye l. Ok, ok. Pou l ka di w, pou l ka di w ke li gen yon, li gen yon, li gen yon bon mari. Yes. Monchè banm di w bagay, m pa konnen lè w reve chen mòde w moun sa sa bay men. M pa konnen non papa. Non ou pa konnen? Monchè Reggie nou nan baz nou ye la antouka nou bezwen w nan baz gen lòt bagay ki pou di ok pase monchè pase bon bòt nan mitan tèt ou tou wi pou ka wè paske m paka gen tout bagay m paka di w pito pito vin nan baz. Mesye. Nèg yo mawon nèt. Pa gen la mesye. Gade yon nonm mayanm mwen. Oh, kote w ye? Yo, yo. Ah monchè, e pa konsa w ta fè ou ta lage yon baz. Nan, pa lage yon baz. Yon ti gwòg pou nou nan baz. Ou konnen nou bezwen domino, nou bezwen gwòg. Yon ti gwòg. Yo, ou genlè pa vin a domino a non men. M bliye domino a. Ok, sa pa enpòtan. E ou menm nou te bezwen. Di m sa k cho, di m sa k cho. Kè m cho mesye, pase nou konnen. Ou konnen. Fèk gen madanm kounya, fèk gen madanm, ou konnen bay yo. E sa fè m. Si nou konnen bagay, se mete m, mete m alèz, ou konnen se baz mwen nou ye, nou p ap kache. E sa fè m wè fè vant lan. Ou konn depi w gen madanm, manje tout bagay chanje. Ou manje nan 3 a 7 kounya. Non, misye manje nan 3 a 7, li son po fè 4. Yeah. Mesye kè m cho, kè m cho, di m mete m alèz. Nou pa gen anyen non, ou konnen. Non, si te pou ou, John, ou t ap ban m yon parabòl. Vin sou mwen dirèk. Vin sou mwen dirèk. Non, monchè, m te just mande w, on chen m reve k mòde m yè swa, m konnen m konn jwe bòlèt. M mande w, ou konprann? Sa sa bay menm? Lè chen mòde w. Sa l bay non? Lè chen mòde w pa. Oh, m sonje yon bagay. Monchè, m sonje yon lè papa m di m konsa depi chen mòde w se zoklo w ap pran. W ap pran zoklo? Yeah. Sa nou vle di m la, mesye? Yeah. M ap pran zoklo, se sa nou vle di m? Monchè, mwen k fè rèv la. Se k fè rèv la. Mwen menm. Mwen k fè rèv la, mwen wè chen. Ah, mesye. Mesye, jan bagay yo ye la, genlè m pa rete non, pase mwen madanm mwen apèl voye yon mesaj ban mwen la, ou konn lè nèg fèk gen yon ti bagay nivo, kò an jan jennen pye. Se sa ye, se sa ye. Tou lage cha. Lage cha. M t ap rete pou plis, m pa konnen si m ka tounen ankò. Men pa gen danje, pa gen danje. Pa gen cho. Petèt se kabann nan w jwenn lakay la. Se la menm ale men, si bagay ta frape madanm. Ah, monchè, bagay la di, mesye. Li kapab fann madanm li la, bòs. Monchè, e te konsa misye ye la, m ap rete, m ap rete jan m ye a, mesye. Mwen se mwen m gen la ap lage. L ap moute do l ankò, ou konnen lè nèg fèk gen madanm. Mwen m gen la ap lage cha tou, mesye, ase. Wè mesye, men gèt pou misye, papa. Tout nèg, wi, men. E ok, ok, nou lage, pa gen danje, non. Demwazèl, demwazèl. Wi, madam, nou konn yo la, ale? Ou pa konn di bonswa? Oh, eskize, wi, bonswa, madanm. Bonswa. Ou rekonèt Alain? Poukisa? Oh non, jis m mande w si w rekonèt yon moun t ap chèche. Oh oh, an nou poze. Apa m annik mande dam nan enfòmasyon, m annik mande l pou yon moun nan li vire do l li kite l ale. Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman w ye? Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Se vre? Wi. Ou rekonèt Alain? Alain, m rekonèt misye. Ou pa wè li jodi a? Misye. Ou konn kote li ye? Ya, m konn kot misye ye. Misye nan baz, nan yon baz pi ba la. Men sa k pase, poukisa w ap mande pou misye? Ah, jis yon enfòmasyon m t ap mande w. Paske m se yon moun m ap chèche tou. Ok, misye gen yon mayo wouj sou li, misye gen yon tenis Jordan nan pye l, yon pantalon ble sou misye. M panse depi w wè misye, m panse w ka rekonèt misye. Ou di wout sa l fè? Ya, nan wout sa la, misye nan yon baz anba la, pi ba. Pa gen pwoblèm, mèsi. Enben ok cheri. Baz la vid la, mesye. Kot nèg yo, kot nèg yo? Kot nèg yo, mesye? Tout medam yo se te Alain, Alain y ap mande pou Alain. M ta renmen konn poukisa y ap mande pou Alain konsa, paske m pa konprann anyen. Alain se yon jilèt bouyi, e mwen se te Alain, Alain. Mwen menm ki bezwen yon fanm serye menn pou m marye, m poko ka jwenn. Pa gen nèg yo non. M gen lontan m pa pase nan baz. Oh, gason. Oh, sa gen la bòdò. E kounya m ap mande pou nou la. Monchè, pa gen nèg yo menm non, nèg yo kite anba mabou a blanch menn. Bon, enben, konnen. Mwen nèg yo pa janm vin nan baz la menm. M pa konn sa k pase non. Lè nou pa fè anyen la nou vin distrè nou menn. Wi, e la nou fè ti tripotay nou. Ah monchè, e pa yon bagay gason. Oh, sa gen la mesye, nou poze la bonè wi. Sa k ap fèt? Atè a, bay. Nou poze, nou poze. La lontan menn. Ah monchè, mwen m te nan wout la, nou pa t ban m bri, m te gentan rive menn. Ah mesye, nou lage anba Ti mesye m yo. Oh, sa gen la. Poze la, ah, sa n ap bay la. Poze wi menn. Dat sa kote w te ye papa? Ou konnen nèg la. Nou pa nèg nou pa janm wè nan baz. Ah monchè, li remake sa vre paske gon nèg ki pa vin la menm. Gon nèg m pa janm wè vre wi menn. Victor menn. Wi vre mesye, kot Victor? Ou kwè sa tou, gen kèk fanm tou li pa vle n konnen, li kache. A pa konn ap pale a men misye parèt mwen. Se renmen m papa. Di nou pa wè w nan baz la wi. Ah, nèg la n poze men m pa fè lari menm non papa. Ou lage baz twò long men sa k ap fèt? Pa lage baz ou konnen nèg just poze ou konnen maladi a deyò nèg fon ti poze nèg pa pran lari. Sa ye, sa ye papa. Sa gen nan baz mesye, nan baz la chonje nèg sou mwen la mesye. Bon dosye cho cho atè a la papa, ou pa vin nan baz pou konn anyen menm. Pou konn anyen. Oh, ki dosye sa mesye? Nan baz la la. Ban m di w yon bagay kon dosye a paske frè la ou konnen m fon gran bri a madanm mwen menn. Monchè gran bri a li pa anyen lòt bagay. M ap pale a madanm, gon patnè k rele Alen nan area sa menn. Yo, misye se mache fann nèg pou madanm nèg. Epi pandan m soti, lide m frape pou madanm mwen m al wè li. Epi lè m rive m di cheri, èske w rekonèt yon patnè k rele Alen? Epi l ap mamote ban mwen. M pa, non sa pa di m anyen non, m pa vrèman rekonèt Alen non, sa l genyen? Monchè m sispèk genlè Alen gentan fann manzè nèt. Manmote, se te manmo, si w wè l ap manmote w pran. Yo, genlè m pral oblije rele retire manzè sou mwen wi menn. Pase Alen sa menn depi w wè l pran fanm ou menn. Menm Reji gen madanm li la prezante Alen. Alen gentan fann fanm. Foto tonbe nan baz ou pa konn anyen frè m. Foto tèlman gentan tonbe nan baz baz. Foto tèlman gentan tonbe. Kòman ou fè konnen? Se pa manti non, Si m pa efase foto sa sou telefòn mwen la baz, W a fè kè. Fò m ta genyen foto sa pou m moutre w patizan. Paske ba yo anpil menn. Foto yo anpil menn. Bon, men foto a baz. Ou wè? Wè, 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 Alen patizan. E pa te vre? Pa dan reji frè m. Yo, Nèg sa yo, tout bon, mesye. Frè m. Alen sa se yon jilèt li ye menn. Ba madanm nou prensip. Depi w pase w pran. Pa gen rans la menm. Nèg sa p ap chanje non menm. Mesye, ba madanm nou prensip. Depi nou Pa ven madanm nou avè l pou nou wè non. Genlè e tè k ap chanje nèg sa wi. Sa se kèk liv misye genyen. M p ap ba w manti, m wè misye anvi antre nan baz mwen, m p ap ba w manti. Depi misye ri nan baz mwen, m kraze w kite sa. Monchè, m pral mande misye kote l te moute, mouchwa sa kote l al moute li. Nèg Pòtoprens, nèg Pòtoprens wi. I ka konn al Latibonit tou wi. Ah bon, Pòtoprens Latibonit mesye. Bon, antouka mesye, ou konnen mwen m te vin la lontan, m pa t wè nou, mwen menm m kite sa, mwen m fon vire. Pa gen pwoblèm non, n ap kraze tou wi menn. Nou lage baz twò long mesye. Nou kraze baz. Bon monchè, depi w ale mwen menm m ale tou. Mwen lage wi menn, mwen lage. M p ap rete tou non. Ah men ok mesye. Mwen kontan wè m bagay sa yo. Son moun wi ki t ap pale m de ou. Jan l eksplike m son moun konsa menm m te bezwen. Mò nan sans mwen. Bon, kisa moun nan di w konsa de mwen? Ah m ap gentan di w. M ka gen nimewo w? Nou ta pale bagay sa yo. Non, nou pa gen pwoblèm non sa. Ebyen, mete nimewo a mwen epi m a rele w. Ok sa. Alen sa. Mèsi anpil wi Alen. Dakò, anben. E kilè m ka rele w konsa? M ka rele w nenpòt lè? M toujou disponib. M byen kontan wè w wi Alen. Mwen menm tou sa. Ebyen,